Pafwa moun nan kritike w pou l ka soulaje tèt li paske l konnen l pi mal pase w. Poukisa? Ou di si se pat Biden li pa tap janm ka al Etazini. Pa gen pwoblèm li pati kanmenm, ou menm pi gwo vwayaj ou fè se travèse lari. Ou di sa m sot fè la pa maryaj, li plis sanble yon vèy. Pa gen pwoblèm, m marye kanmenm. Ou menm pi gwo maryaj ou fè se marye boul bòlèt. M malad m al lopital, ou di lopital m ale a twò raz. Pa gen pwoblèm, y ap pran swen m kanmenm. Ou menm ou sot gon ti fyèv la, pou yo achte yon konprime 5 dola pou ou. Se tout fanmi w ki met ansanm wi, epi malgre sa se 4 dola yo jwenn. Se grav wi. Yo voye m tounen paske m dwe 2 mwa lekòl. Ou menm k ap fè blag sou mwen an, yo voye w tounen paske w poko bay kòb enskripsyon an. Pandan w ap di m ap mache sal sou moun nan, ou menm lakay ou gen yon sèl rad pou ou menm a papa w. Depi papa w abiye, m gentan konnen w toutouni. Ou di tan pou ta gen vye machin kraze sa m genyen an, ou pito mache apye. Mwen menm mwen di tan pou m ta mache apye menm jan avè w, m pito ret sou vye machin kraze m nan. Ou di m gen 100 dola m ap fè stil, m panse se kòb li ye, pandan w gon pantalon sou ou menm pòch li pa genyen. Poutèt m ap mache bwate, nou tout ap pran plezi sou mwen, men kè m fè m mal lè m gade m wè s on kokobe k ap griyen dan l pi fò.